Bonswa tout fanatik mwen ki se fanatik e Lucas Prod. E jodi a ke Lucas deja dispoze ki pou kapab prezante w e videyo sa ke nou pote pou ou jounen jodi a, ke nou pral pale w de yon gwo torit jèn gason ki se yon Ayisyèn k ap viv Ozetazini e k ap revolye nan yon domèn ke anpil moun kapab renmen, e domèn sa ki se kilti nou, ki se kilti ayisyèn nan peyi lakay nou. E jodi a ke nou vini, nou pral prezante w e torit jèn gason sa, e mwen fè anpil rechèch pou m kapab twouve sou li e pou m kapab pote ba nou jounen jodi a, e pou m pale de li e pou nou fè w wè e travay li menm li kapab ap pwodui sou rezo yo, e pou fè moun satisfè, e pou fè antouraj nou, pou fè e peyi nou tou, e rive lwen atravè de kilti nou. E mwen di nou mèsi pou chanèl la ke n ap fè grandi, e pou jan ke n ap pataje videyo, chak lè m poste yon videyo e nou pataje l, nou fè kè m kontan e nou fè m vrèman pou m kontinye travay, pou m toujou pote bon enfòmasyon pou nou, pou m kapab toujou travay, pou m fè sa ki byen, e kote ke nou toujou kite yon like, toujou abòne e toujou fè zanmi nou kote l ye a, fè videyo a rive jwenn li pou l kapab fè wè travay ke Lucas ap pwodui sou rezo a pou fè fanatik li yo kontan. Mwen remèsye nou anpil e mwen di nou mèsi jiska prezan. M kontan anpil pou like yo ke nou lage nan videyo yo pou fè kè m kontan. Paske a chak fwa ke nou lage like yo, se yon jwa ke nou mete nan kè m. Se yon vrèman kontantman nou mete nan mwen pou m kapab kontinye travay. A lè nou pataje videyo a, nou fè m kontinye travay paske se sèl sa m te kapab di nou. Mèsi, mèsi e Lucas renmen nou. Rete la pou nou kapab swiv jèn gason sa, gwo torit jèn gason sa ki se yon Ayisyèn k ap revolye nan tanbou e li jwe tanbou l byen pwòp. Byen byen, jan nou konnen nan, li aprann sa tou, e li jwe tanbou, li konn tout rit tanbou yo, li konn tout fason pou l jwe tanbou a. Avèk yon sèl tanbou, li ka fè plizyè son sòti. Avèk yon twa boutèy, de ti bwa, li fè yon vrèman mizik, li jwe nòmal e ou menm ou pral satisfè paske mwen menm, lè m tonbe sou jèn towo gason sa ki se yon Ayisyèn k ap viv, k ap revolye nan tanbou, e mwen vrèman sezi atravè de aksyon l e sa l ap pwodui sou rezo sosyo, sa fè kè m kontan anpil pou m pote l ba nou jounen jodi a. Ap tounen pou l enfòme w. Bon, nou tounen pou yon dezyèm fwa e pou nou kapab prezante nou gwo torit jèn gason sa, pou nou kapab enfòme, pou fè w konnen ke ki travay ke l ap fè sou rezo sosyo. E n ap gade agoch mwen an la, e n ap wè gwo torit jèn gason sa, e li menm ke nou vini pou nou kapab pale w de li menm, e k ap revolye, k ap fè yon bèl travay atravè de tanbou kilti lakay nou ki se ayisyen, pou fè travay la rive lwen nan mond lan. Paske e pa sèl lakay nou, nou menm kilti nou rete. E kilti nou rive byen lwen e anpil moun ap pale de nou, de kilti nou. Paske kilti nou rive trè lwen e anpil moun renmen fason ke nou menm rit kilti nou an ye. Paske kilti nou an se yon bagay ki vrèman pote anpil chalè pou kèlkeswa nasyon l ye a. E kèlkeswa nasyon l ye a, depi l tande kilti nou, e fason ke rit tanbou nou ap jwe, paske nou menm, e nou sòti nan yon rasin ki vrèman, ki gon kilti, e ki vrèman, ki parèt pafè. Paske kilti nou sòti lwen. Lè n ap imajine byen, nan afè petwo, petwo, se yon bagay ki mache lwen, rive lwen. Paske lè w ap tande jèn gason sa k ap jwe yon petwo avèk tanbou senpleman, avèk de ti bwa, avèk twa boutèy, se yon bagay ki esplikab. Paske, imajine byen, lè n ap gade e jèn gason sa ki se yon Ayisyèn k ap jwe avèk de ti bwa, avèk twa boutèy, n ap gade agoch mwen an la, e n ap wè ke gwo torit jèn gason sa ki se yon Ayisyèn k ap viv Ozetazini, e li fanmi l, e fanmi l, madanm li, ap viv ansanm avèk li, malgre ke li menm, li gen pou l al viv Ayiti, paske madanm li mande l pou l ale viv Ayiti. E madanm li mande l pou l ale viv Ayiti paske li renmen peyi l. E li menm tou, li vrèman kontan tou paske madanm li di l pou l ale viv e nan peyi l, paske li menm tou, li kontan tou pou l kapab ale viv a madanm li, paske se sou sa y ap planifye pou yo kapab ale viv, pou yo kapab ale viv lakay nou ki se Ayiti, e li menm ke l ap fè vrèman travay sa pou l ale toujou kontinye pwodui l nan peyi pa l. Paske menm si ke ou wè l nan peyi a, e li menm li pral toujou kontinye travay la nan peyi pa l, paske se yon jèn gason k ap revolye, paske n ap gade li menm k ap fè yon pakèt travay, bagay ke mwen menm potko k ap janm wè yon Ayisyen k ap fè tout travay sa, e anplis tou n ap gade nan kilti nou, yon konpa k ap jwe, yon konpa k ap jwe, li pa ka pa gen tanbou ladan l. Depi w wè yon konpa ap jwe, li pa gen tanbou ki fèt, ki pou ap jwe pou mete yon rit anndan konpa, pa gen konpa. E sa k fè ke n ap wè kilti nou an, li se yon bagay ki vrèman enpòtan nan kèlkeswa sa ke w ap fè. Depi w wè ke w ap jwe konpa, men kèlkeswa konpa, afwo, sa l ye a, tanbou sipoze anndan l ap frape paske e li k pou pote yon rit anndan e anndan afwo a, anndan konpa pou fè konpa santi ke l ap jwe. Ou menm k ap tande konpa, depi w wè konpa pa gen yon tonbou k ap fè yon bri anndan l ki pou fè konpa ale jan l brale a, ou poko tande konpa. E konpa sipoze gen yon tonbou anndan l k ap jwe. E sa k koz, jounen jodi a, nou vini pou n kapab prezante w jenn gason sa k ap fè yon pil travay. E li menm, li vrèman jèn e k ap fè travay sa. Paske mwen menm, mwen kontan pou m kapab tonbe sou jèn gason sa, pou m kapab pote l ba ou, ou menm ke ou pa t atann de travay sa, mwen menm Lucas Prod pote ba ou jodi a. M panse ke ou menm, ou pral pataje l, ou pral fè l rive pi lwen toujou pou lòt kapab wè videyo a, pou wè jèn gason sa k ap fè travay sa, pou kapab toujou al sipòte l. Pou kapab toujou al sipòte l sou chanèl li. Pou toujou al sipòte l paske li gen YouTube, li gen Facebook, li gen Instagram. Pou kapab toujou al sipòte l paske non pa l, non pa l ki se Jeff, ki se Jeff Pierre. Jeff Pierre ki se yon jèn atis, pou mwen menm se yon jèn atis k ap revolye nan tanbou. Paske se mwen menm m di l ke se yon jèn atis k ap revolye nan tanbou. Paske travay l ap fè a, mwen poko wè l yon lòt moun fè l. Paske sa k fè ke li menm nou sipoze ba li enpòtans a sa ke l ap fè a. Se sa k fè jounen jodi a nou pote l ba ou nan videyo pou fè w wè travay ke l ap fè a. Paske jèn gason sa, se yon jèn gason k ap revolye nan domèn kilti nou an, pou fè kilti nou an rive lwen. Paske li menm k ap jwe jan de travay sa, w ap wè ke li menm avèk Carel, ou menm ki konn gade show Carel, w ap wè li menm ak Carel kote yo t ap fè yon entèvyou kòmsi yo t ap pale pou fè w wè ke travay l ap fè a, ki kote l kòmanse avè l, ki kote l ap rive avè l, men kot, kòman fè l te arive antre nan domèn sa. W ap wè kote li menm li gen pou l ap pale avèk Carel, pou l ap esplike Carel. M avèk Jeff. Jeff se yon drummer, se yon tanbourinè ki ap evolye isit la nan San Francisco. Jeff te gen chans jisteman e fè nou kado yon bèl prestasyon nan happy hour ke nou te fè nan Google San Francisco a. So, se yon plezi pou m avè w, man. Kòman w ye? Mwen menm tou, nou la, nou la. Tout bagay anfòm. M kontan paske m toujou swiv show a epi m te toujou bezwen fè pati. Sa fè m anpil plezi piske nou vin la pou n, of course, rankontre moun ki nan tech, men Ayisyen an jeneral ki ap evolye bò isit la. Depi kilè w ap viv San Francisco? Sa fè, bon mwen, 2000, donk 9 an kounye a. 9 an. Yeah. Sa k te pouse w vin bò isi a? Donk nou te konn vini anvan sa, paske sè m te gentan viv bò isi a, nou te konn vin la pou n fè workshop, seminè pou n montre moun yo de kilti. Jwe tanbou? Wi, tanbou, dans, paske fanmi m se sa yo fè tou. Epi aprè tranblemanntè a, donk nou te vin demenaje. Donk sè m te la deja, mwen menm avèk manman m, nou vin ret San Francisco. Ok, good. Yeah. Ou renmen bò isit la? Wi, nou renmen bò isi an, men se pa menm jan avèk Ayiti. Of course. Wi, men ou menm jisteman ki pote, m kab di ou kilti ayisyèn nan, piske tanbou se yon pyès metrès nan fòlklò nou, nan vodou, e nan mizik nou an jeneral. E yon konpa, pa egzanp, si li pa gen ti bidi bidi pim pim pip, li pa konpa nan sans. E lè w pran tout kalite mizik afwo yo tou, tanbou an toujou prezan. Kisa enstriman sa reprezante pou ou? Depi kilè w kòmanse jwe l? Pale nou de lanmou w pou tanbou. Ok, donk mwen, jan m t ap di w anvan, donk m leve nan fanmi m, donk kisa, se manman m ki kòmanse avèk sa. So manman w jwe tanbou? Li pa kòmsi fò vrèman, men kòmsi. Li menm jan avè m. Wi. Donk li se yon dansez, yon komedyèn, chantez, manbo. Donk se apati de li menm, donk sa se te anviwònman m avèk sè m tou, se yon dansez li ye. Donk lè m te, depi lè m tou piti, epi sa se anviwònman, epi m wè tout tanbourinè, epi se konsa m vin aprann, epi lè m wè yo m kòmanse ap aprann ritm yo, donk depi lè m gen 3 zan tou piti. Epi pou mwen menm tanbou an se vi m li ye, wè sa m di w, paske depi lè m tou piti m ap fè l, donk Men kounye a m anvi pran l yon lòt nivo, kòmsi pou m montre kilti ayisyen an kijan l bèl, kijan, m vrèman fyè, donk m vle kòmsi kontinye pouse kòmsi kilti ayisyen an pou m chanje pèsepsyon peyi an. Yeah, jisteman. So kounye a San Francisco, ou gen lavi w, men ou menm tou ou di ou fè des ateliers sou tanbou avèk dans. Pale nou yon ti kras de sa. Donk, wi, donk nou, jan m t ap di w, nou fè seminè tou sa, epi zanmi manman m ki se ougan dèfwa, donk nou fè youn New York, nou t ale, donk avèk yon zanmi m ki rele Jean Marie, donk nou te fè yon bèl seremoni tou sa. Epi avèk Laurie tou, tou dènyèman nou te fè yon fèt Gede Los Angeles. Oh yeah. Donk se bagay sa yo nou fè, donk wi n ale, nou prezante kilti ayisyen, tanbou, dans, chante, tou sa, nou pran plezi nou. That's good. Men isit la, ou gen tout kalite moun. Ki tip de moun ki vin nan workshop ou yo? Bon, pli souvan, se toujou anpil blan, ou wè sa m di w la, anpil etranje, men kòmsi se menm, sou menm konsèp sa, paske Ayisyen, paske yo pa vrèman, e pa tout moun, men gen anpil Ayisyen ki pa vrèman anbrase kilti an, donk se sa fè m vle montre bote tanbou an, dans, chante, tou sa. E wi, bon nou gen anpil, gen kèk nwa ki vini, gen anpil etranje, men pa anpil Ayisyen. Pa anpil Ayisyen. Yeah, yeah, yeah. Jisteman, kòman kominote ayisyèn nan aranje aranje l bò isit la? Lòt jou nan happy hour a, tout moun ap di, m potko janm wè tout Ayisyen sa yo ansanm, e Ayisyen yo kòmsi fòk w al chèche yo pa vin sou ou. Kòman kominote a evolye isit la? Bon, pa vrèman, bon, ou di kominote, men mwen m pa vrèman wè l tankou yon kominote, paske pa gen anpil Ayisyen, paske nou pa fè anpil bagay ansanm, paske tout moun toupatou, San Rafael, San Francisco, Oakland, San Jose, Oakland, wi, wi, bon, jan w t ap di an, lè nou te nan fèt nou t ap fè ak Google la, se premye fwa m wè tout Ayisyen sa yo ansanm. Donk m pa kwè nou vrèman gen yon kominote konsa. Gen plizyè Ayisyen men nou pa vrèman ansanm. Sa vle di fòk gen aktivite ke pou ta mennen tout moun ansanm. Wi, wi, kòmsi nou gen Lori la tou ap fè dans, ansenye moun yo, lè m ap fè klas yo la, men se, m pa gen Ayisyen nan klas mwen, ou wè sa m di a. Ok. Sa vle di, ou ap evolye, ou ap pote kilti ayisyèn nan nan yon kominote ki pa fòseman oblije te konnen l. Men kòman yo akeyi sa? Sa vle di, èske ou gen de temwanyaj? Èske gen lòt bagay ki fèt? Wi, wi, gen anpil Ayisyen, menm jan lòt, tankou nan fèt nou te fè a nan Google la, epi gen moun ki te vrèman apresye sa. M gen enpresyon se te premye fwa tanbou t ap bat nan Google San Francisco. Wi, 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 wi. Donk, tout moun te kontan, y apresye sa. Men kòmsi si m fin fè yon spektak, gen anpil moun ki kontan, yo vin pale avè m, wi Jeff, m vrèman fyè, mèsi. Epi gen moun ki voye mesaj pou mwen, paske m fè anpil videyo sou entènèt lan, tou sa. Epi gen moun ki di m yo fyè de peyi yo, m fè yo kontan, yo vrèman apresye tanbou an, donk y anvi retounen al Ayiti, tou sa. Donk sa fè m kontan, donk. Èske ou desann Ayiti, piske w ap pale de Ayiti, èske ou vin Ayiti? Sa fè lontan m pa ale, manman m ale tou dènyeman la, men kounye a madanm mwen vle al viv lòt bò a, donk m pral fè yon bon tan. Madanm ou vle al viv an Ayiti? Wi, wi, viv, nou vle rete. Viv madanm ou. Yeah, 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 yeah. Donk nou pral ret lòt bò a, kòmsi fè kèk ti travay nan kominote a, tou sa, wi. That's good. Ou te pare pou te montre m. Oh wi, wi, wi. Donk, jan m t ap di w, gen plizyè son, gen anpil moun ki pa konn sa nan tanbou. Paske lè w pa, kòmsi gen anpil moun li fè bwi, donk, men nou gen diferan son. Donk, m toujou aprann moun yo. Kòmsi lè n ap kòmanse, kòmsi nou gon son nou rele klòch. Donk, se 3 dwèt ou jis akote, donk klòch. Ki 3 dwèt? 3, Bon, se jan ke nou sot gade la la, ke nou wè ke li t ap pale avèk Carel, e t ap esplike Carel tout bagay, ke kòman l kòmanse, e kòman ke li antre nan rit sa, e pou l kapab fè kilti sa avanse, paske ou konnen e nan rit kote li a se yon rit ki vrèman al avèk kilti nou an e ki vrèman enpòtan. Se sa k koz nou te lèse w pou kapab tande l ki t ap pale avèk Carel. Se sa k koz nou kapab vini pou nou kapab enfòme w pou fè w konnen plis de li menm ki se Jeff, ki se Jeff Pierre, yon jèn atis ki k ap evolye paske li chante tou. Toujou, ou kapab wè travay ke Jeff sa, Jeff sa ki se Jeff Pierre, e k ap fè gwo travay sa nan domèn nan. E nou pral lèse w pou tande kote li l ap jwe avèk 3 boutèy, 2 ti bwa, epi tanbou l nan men l, epi ou pral tande travay ke l ap fè avèk bagay sa yo. Ann rete swiv pou nou kapab wè travay la, ok. travay sa ke wè Jeff Pierre sa pwodui avèk 3 boutèy epi 2 ti bwa epi tanbou l nan men epi w ap wè kote l ap jwe yon bagay ki vrèman esplikab, w ap wè ke travay sa l ap fè a se yon travay ke ou menm ou pa t panse yon jèn ayisyen, yon jèn ayisyen k ap pwodui jan de travay sa yo pou pote nan mond la, pou fè tout lòt nasyon wè travay sa. Se yon bagay ki vrèman bèl, se yon bagay ke pou mwen menm ki vrè vrè vrèman enpòtan pou m ap gade kilti m k ap fè, k ap rive lwen. Paske travay sa, se yon travay ki k ap rive lwen pou fè travay kilti nou kapab toujou an mouvman pou kèlkeswa nasyon an pou l kapab viv e kilti ayisyèn. Kèlkeswa nasyon an ki wè kilti nou, li pa ka pa satisfè. E Jeff Pierre sa k ap pwodui, nou pral lèse w pou kapab wè plis travay ke li pwodui. Rete la, m panse w ap wè plis travay. Bon se la ke nou te kapab rive pou nou te kapab fè w wè travay sa a. M panse ke ou menm ou pral pataje l, ou pral fè travay sa a rive pi lwen e pou lòt zanmi nou e kamarad nou kapab wè travay sa a ke Lucas pote jounen jodi a. E ou menm ou pral fè kè Lucas kontan e ou pral fè travay la rive pi lwen e lè konsa Lucas pral jwenn plis pòtinite e pou l kapab travay pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou, pote bèl videyo pou ou menm pou kapab satisfè. M panse ou satisfè avèk travay sa ke Lucas pote pou ou jounen jodi a. E m panse ke ou menm ou pral fè rès travay la pou pataje l e fè videyo a rive pi lwen. Mwen kontan ke mwen te kapab la avèk nou, pou m kapab enfòme w de Jeff Pierre ki se yon jèn ayisyèn k ap revole nan tanbou kilti ayisyen. Mwen remèsye nou anpil e m panse ke rete la e Lucas toujou renmen nou, rete la a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye, tchao!